ki livre montagne tenait une balance dans sa main. Et j'entendis au milieu des quatre êtres vivants une voix qui disait : Mesure de blé pour un denier, et trois pieds de l'orge pour un denier, mais ne fais point de mal à l'huile et au vin. Ok, nou wè la, nan epòk k ap mennen ki nan tribilasyon sa yo, pral gen famin, se sa ke sa ap di nou la. Li montre nou ke nan epòk sa, e salè sa w ap touche pou yon jounen ap ba w egzakteman, se sa l ap pale lè l ap pale de denye avèk òj la. E òj la se yon bagay yo fè pen. Donk ki vle di ke, ki vle di kounye a la lè w touche, avèk lajan sa w touche a, ou kapab viv yon mwa. Ou kapab fè pwovizyon, ou kapab achte gaz, ou kapab peye kay eksetera, pou jis lòt mwa ankò lè w touche. E bon, kòm mwen menm m touche pa mwa, se konsa m di l, gen moun ki touche pa 2 semèn. Donk ki vle di ke lè w gade la, si tèlman tribilasyon yo pral vin di, se sa k fè ke pa ka gen anlèvman san tribilasyon, tout doktrin, tout doktrin, tout ansèyman ki genyen sou anlèvman, se pa tribilasyon yo pase. Donk se sèlman pou m te fè pwen an pou w wè ke bagay yo pral di anpil. Yon egzanp ke m kapab ba ou pou moun ki pa konprann. Se sa k fè gen anpil moun kounye a la, bagay yo sou tout entènèt, e ke se moun ki nan legliz, moun ki nan mistik yo, moun yo ap di bon, e kounye a anpil moun mande pou yo tounen lakay yo, paske omwen lakay ou, ou gen dwa ou ka al fè yon ti jaden ou, ou gen dwa, isit, pa egzanp, kote ke m ye la avèk madanm mwen, madanm mwen se moun ki renmen fè ti jaden li bagay konsa. E kay nou te ye avan, li te gen bannann nan lakou li, li te gen manyòk nan lakou li, e n ale n pran manyòk nou, n pran bannann eksetera. Bon kounye a kote nou ye la, e se nan po ke w ka mete yon ti plant, yon bagay konsa. Donk ki vle di, e non sèlman ke isit, gen sa ki rele, kòman menm, building zone yo, gen yon seri de zòn e ou pa ka fè yon seri de bagay nan yo, lakay ou pa ka nan al fè jaden, ou pa ka gade ni kabrit, ni bèf, ni poul ke w wè an Ayiti, tout kote w pase an Ayiti, kochon ap monte sou ou, poul ap monte sou ou, e bwi kòk ap chante tout lajounen. Donk, yo fè w wè ke nan epòk sa yo, bagay yo pral sitèlman di, e y ap koumanse vrèman vise boulon limanite. Paske sonje ke espri move, espri sa yo nan dènye tan, y ap fè volonte antikris la. Ki volonte antikris la? Se pou pije lèzòm, pou mete yo nan pozisyon pou yo aksepte pran 666. 666 la, kòm mwen sot di toutalè, ke depi w fin pran 666 sa a, ou vin pa moun ankò, ou pa ka sove ankò. Donk, ki vle di anpil fwa ke moun pa kapab pa konprann sa. Yo panse ke 666 la, tout moun vle mete l sou kòmsi m ta ka di w yon siy ou pran pou w achte sèlman, eksetera. Men Labib di w ke depi w pran li, ou pa ka sove ankò, ou fini. Se sa k fè m te ba ou egzanp avèk bagay vanpi sa. Depi vanpi la oubyen werewolf la fin mòde w, ou kite, kòman m ta ka di w, lalin nan monte sou ou, oubyen ki sa l ye, ou pa gentan fè anyen, ou pa gentan mete w nan lapriyè, ou pa gentan repanti, nenpòt sa ou gen pou w fè a, bon, ou ale. Donk, nou konprann trè byen, nan kesyon sa, jan bagay yo pral vin di, yon egzanp m konn ap bay madanm mwen, lè madanm mwen ap ouvri yon pakèt menm zoranj kounye a la, lè w gade w wè tout bagay kounye a se seedless. Non sèlman ke si se yon famiye ke w ye isit, ti yo ba w ki kantite ou kapab plante. Ou pa ka fè plis. Si ou di mwen y ap ba w pwoblèm. Si yo di w se 20 tòn diri a oubyen ble a oubyen bagay la pou bay pou ane a, ou pa ka fè plis. Donk ki vle di ke non sèlman sa, kounye a la prèske tout bagay kounye a y ap di w seedless. Ou achte yon melon kounye a la, ki seedless mi avè w? Ki vle di ke mwen m pap janm gen seed la, li pral menm jan avèk 7 an bagay Danyèl an Ejip la. Se sa k te fè Ejip te vin rich, paske Danyèl te deja di w pral gen 7 an de famin, apre sa pral gen 7 an dabondans epi 7 an de famin. Donk, ranmase tout seed, ranmase tout bagay, tout grenn, epi tout moun dan lemonn antye se la y ap vini. Men nan grann tribilasyon, ou pap menm genyen seed menm. Paske tout bagay kounye a la, menm manje yo, yo mess avèk manje yo, menm manje yo kounye a la, m kwè se MGO, m pa fin sonje, men kòmsi tout bagay ap chanje. Donk kounye a la, nou pral rantre kounye a la nan vèsè yo ki pale de anlèvman yo, avan pou nou fè konklizyon nou. Nou prale nan 1 Tesalonisyen 4, vèsè 18, non, pa vèsè 18 non, vèsè 13 a 18. 1 Tesalonisyen 4, vèsè 13 a 18. Amen. Nous ne voulons pas, frères, que vous soyez dans l'ignorance au sujet de ceux qui dorment, afin que vous ne vous attristiez pas comme les autres qui n'ont point d'espérance. Car si nous croyons que Jésus est mort et qu'il est ressuscité, croyons aussi que Dieu ramènera par Jésus et avec lui ceux qui sont morts. Voici, en effet, ce que nous vous déclarons d'après la parole du Seigneur, nous, les vivants, restés pour l'avènement du Seigneur, ne devancerons pas ceux qui sont morts. Car le Seigneur lui-même, à un signal donné, à la voix de l'archange et au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel, et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Ensuite, nous les vivants qui serons restés, nous serons tout ensemble enlevés avec eux dans les nuées, à la rencontre du Seigneur dans les airs. Et ainsi nous serons toujours avec le Seigneur. Consolez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Ok, donk nou menm ki nan monn sa a, sonje ke premyèman, Jezi montre nou ke nan monn sa a, li menm ki bwa vè a, men sa yo fè l pase, ale wè ke nou menm ki bwa sèch. Donk nou gen, se ti konsolasyon sa nou gen nan vèsè 18 la ba nou, e au sujet de ceux qui dorment, moun ki deja mouri yo deja. Paske anpil moun lè w wè dòmi an la, sonje ke, kiyès ki t ap preche lòt jou, m pa sonje si se Dyakoni, m kwè se Dyakoni ki te di Jezi te konfime lè mesye ap di, a, enben Senyè, si Laza ap dòmi, pa gen pwoblèm, nou pral reveye li. Epi li, Jezi di, en en, nou p ap pale de jan dòmi sa a, Laza mouri, m pral resisite li. Donk, ki vle di ke nou wè la a ke nou menm se esperans la nou genyen, nou genyen yon Sovè ki pral vin delivre nou nan bagay sa yo k pral fèt yo la a nan vèsè 15 di nou, nou menm ki vivan yo ki rete à l'avènement du Seigneur, ki vle di lè Jezi vini, li pa vini pou mò yo sèlman, l ap vini pou vivan yo tou. E nou pral montre w plis toujou avan ke nou ale nan konklizyon nou, n ap ba ou lòt vèsè a ki pale w de menm bagay la. 1 Korentyen 15, moun ki deja nan 1 Korentyen 15 lan, ou kapab li pou nou vèsè 51 a 55. Paske se espwa nou sa, e sa k fè n ap konsole len lòt, malgre tout tribilasyon yo. E nou di tout lòt Maranata, Kris revyen. Se konsa n ap konsole len lòt pou nou pa dekouraje nan wout la, sou chemen. Ok. 1 Korentyen 15, vèsè 51 a 55. Ah, 51, 51 a 55. Voici, je vous dis un mystère. Nous ne mourrons pas tous, mais tous nous serons changés. En un instant, en un clin d'œil, à la dernière trompette. La trompette sonnera et les morts ressusciteront incorruptibles, et nous, nous serons changés. Verset 53. Car il faut que ce corps corruptible revête l'incorruptibilité, et que ce corps mortel revête l'immortalité. Kontinye, sèvitè. A 55. 55, voilà. Jiska 55. 54. Le corps corruptible aura revêtu incorruptibilité, et que ce corps mortel aura revêtu l'immortalité. Alors s'accomplira la parole qui est écrite. La mort a été engloutie dans la victoire. Verset 55. Ô mort, où est ta victoire? Ô mort, où est ton aiguillon? Ok, kòm nou konnen ke pi gran ènmi nou genyen kounye a se lamò, e nou konnen kiyès ki kòmanse avèk lamò depi nan jaden Dedenn. Bondye te pale premye paran nou yo, Adan e Èv, jou ke nou manyen ab sa, ab de connaissance du bien et du mal ki Satan, e menm lè w wè Bondye te sanse mete yon anj, de cheriben avèk epe k ap limen dife pou yo pa vin apwoche a l'arbre de vie, an palan de Jezi, pou yo pa viv etènèlman nan kondisyon sa a. Se sa k fè apati de moman sa a, Bondye te sanse, se menm jou a, Bondye te di, le jour ke w manyen ab sa a, e w ap mouri. Ki vle di depi menm lè a, se sa k fè ke menm lè Adan gade l wè l toutouni, Èv gade l wè l toutouni. Bondye ap vini, yo te konn ap kominye a Bondye nòmalman, kounye a la, lè yo tande pye Bondye k ap mache nan jaden yo, kou al sere. E kounye a la, men y ap depale lè Bondye mande yo, kiyès ki di w toutouni? Sa Adan gade, li di, men se fi sa a ou ban m lan, m te trè byen avan w te ban m fi sa a. E li t ap kriye, li te nan chagren, li te di, men tout bèt te gen parèy, mwen menm sèl ki pa gen parèy. Kounye a Adan ap depale, li di se fi la, fi la menm di, monchè, e pa mwen menm, se Satan ki di m, e depi m manyen l, m ap vin menm jan tankou, e m ap vin gen konesans. Nou te fè yon etid sou nostik, e anpil moun ki panse pou yo sove, fò yo atenn yon konesans siperyè, se la bagay sa a sòti. Donk, ki vle di, nou wè, nan dènye tan yo k ap vini an, fò moun vrèman reziyen yo, rete nan lapriyè, rete nan etid pou konprann sa k ap pase yo. Bon, kounye a la, pou nou kapab fini, nou poko ap li dènye vèsè a, n ap li lè nou fin fè n ap li lè nou fin fè konklizyon nou. Donk, ki vle di, kòm nou wè twa ekòl de panse sa yo, nan twa ekòl de panse sa yo, sa nou kapab dedwi de sela, kòm mwen di, se pa sa k pral mennen w nan syèl, paske se san Jezi ki mennen w nan syèl. Jezi te peye pou nou, ki vle di, akoz de peche nou, non sèlman fò nou te sibi lamò, men fò nou te sanse sibi egzakteman sa Jezi te sibi a. Separe de Dye. Se sa ki rele lanmò a. Lanmò a vle di separe de Dye. Jezi te sanse pandan yon tan, e sa k fè Jezi te di,